Di nou kòman w rele? Genelis. Kòman mesye a rele? Nego Falis. Sa w te gen avè l? Bon, se depi vandredi, li vin sot travay. Kounye a la, chak jou misye nan lari, m ap mande l kòb pou timoun yo manje, m gen 2 pitit fi avè l. Kounye a li pa janm vle ban m kòb pou timoun yo, m ap fè kredi nan tout peyi a pou m bay timoun yo manje. Y ap mache dèyè kòb nan men m adwat agoch, m pa konn sa pou m fè. Kounye a la m di nego men y ap vin dèyè kòb nan men m, ban m kòb li, ban m moso nan kòb yo non pou m bay. M karese l, m pale avè l. Li di m, li pouse m, li fout mwen yon kalòt. Kounye a li mòde m nan do, li goumen avè m. Li pran m nan kou, li leve m, li frape m atè. Kounye a menm jou sware a, kounye a nan demen maten, li di konsa, piga m vin jwenn ou anndan demen. Kounye a li rale yon manchèt sou mwen, li ban m de kout plat manchèt. M gen yon ti pitit ki gen 3 zan. Lè l ta vini, nou mèt di a kisa papa nou te bat manman nou. W ap wè l ap pale w a kisa l te bat nou an. Avè manchèt. Kounye a la menm epi m di a, poukisa w ban m kout pla manchèt la? Nan ason kò m ap karese l pou l ban m kòb la malgre l fin ban m kou yo. Kounye a m ap karese l pou l ban m moso nan kòb la pou m ka bay. Li Konbyen kòb konsa? 490 dola. Kounye a li pa vle ban mwen. Kounye a la epi m di a, m di cheri, bon m gen 2 timoun avè w, nou gen 5 an depi n ansanm. Poukisa w ap maltrete m? Li di o, se respè figi w la, li di se bouzon e al jwenn nèg yo pou nèg yo ba w kòb pou okipe timoun yo, o m pa konn afè w. Li di konsa li pa bezwen pitit. Kounye a m di enben si w pa bezwen pitit, ou menm on sèl manman w genyen, kijan w ap fè okipe tèt ou? Kounye a li di non, li di l pa bezwen pitit. Li di papa l pa t bezwen pitit, li menm li fè menm jan a papa l, li pa bezwen pitit. Kounye a m di e vre. Kounye a la malgre sa m ap karese l nan nwit la. M ap karese l. Li di m non li pa gen kòb pou l ban mwen, m pa sou responsablite l. Kounye a nan demen maten, pliske manman m la, li pa mouri, men se yon malere l ye, li pa gen ase mwayen. Kounye a m di enben, bon m al kot manman m nan. Kounye a m ale, epi manman m pa vle resevwa m. Manman m di konsa, ou gen mari w, al jwenn mari w. Kounye a m di non, m di, mari a di konsa, li pa bezwen m ankò, m vin jwenn ou. Kounye a la, manman m aksepte m rete lòt bò a. Se depi yè w ap pale la oubyen jodi a? Depi yè, depi. Enben, e maten an, pale nou egzakteman. Pandan w rive nan mache a, w ap pale avè l? Wi, pandan m rive nan mache a maten an. Kounye a, m ap pale ansanm avè l. Kounye a, yè madi a, m al kote l nan mache Lestè. Wè, tout efò m fè, wi, m. Non, di nou non, e jodi a menm? Jodi a menm, jodi a menm, men kisa ki koz m tire kouto a dèyè misye? Se paske li imilye m anpil. Nan mache a l t ap imilye w la? Wi, kounye a lè m parèt, m di cheri, ban m kòb pou timoun yo. Kote w te jwenn kouto sa menm? Èske w te mache ak kouto a? Bon, kouto a, vrèman, se yon pate m ta pral achte pou timoun yo, epi men rès kòb la, epi li gen yon ti fanm. Kounye a tifi a ap ban m jouman, ou wè jan w chèch. Kounye a la, epi m tou achte kouto a pou 10 dola. Ou te gen 20 dola, ou achte kouto a pou 10 dola? Wi, m achte kouto a pou 10 dola. Men se yon bagay ki detèmine, ou te gentan di ke ou pral tiye l? M pa t ap tiye l non, m t ap ba l presyon chèf la pou l ka konprann timoun yo, pou l ka ede timoun yo. Pitit ou se avni w li ye demen. Demen si Dye vle ou pa konn kisa timoun yo ka fè pou ou. Vin poze yon plent pito avan w te fè sa? Poukisa ou pa t chita avèk kèk moun? Bon, m te chita avèk kèk moun, m t ap pale sa epi yo di konsa se nan chèf la pou m vini. Men pliske mwen pa gen kòb nan men m, kounye a la yo pral mande m. Isi m rete wi. Isit, Kalablas? Non, bò lekòl klasik la manman m rete. Kounye a la, m ap pale ansanm avèk misye epi li fout m yon kalòt. Kounye a la m al tonbe sou yon bokit lwil. Kounye a tonbe m tonbe epi m rale kouto a, kounye a la l ap kouri vin sou mwen ankò. Non, nan men m kouto a te ye. M pa t mete l bò. Li pa t wè si kouto a te nan men w? Li wè kouto a nan men m wi. Ou fè l kout kouto a, li pran nan pwèt? Kounye a m fè l kout kouto a, kounye a li pran l la konsa. Epi kounye a m ap kouri, m pa vle si l wè m, l ap tiye m nan mache a. Epi m di konsa pito l tiye m on kote moun wè m, moun ki rekonèt mwen wè m, yo ka fè manman m ranmase m. Enben oke, pou le moman la, misye mouri. Enben, kisa ou pral fè avèk 2 timoun sa yo? Non, se pa vre. Enben oke, nou remèsye w. Non, se pa vre, non. Non, se pa vre. Se. M ta renmen ou menm di m kisa w panse. Èske w wè fi an li gen tò a 100 pou 100 paske se dèyè kòb li t ale. Se dèyè kòb li t ale epi sa pase mal. Li pase mal sa fè tout moun dezole men li pa t soti pou l te touye l vre. M ta swete ke si y ap ba l yon pèn ke yo ta bese sou pèn nan paske Se pa fòt li, e se li pou okipe timoun yo. Sa vle di, m ta renmen ke, m pa di ke li pa an tò, men m pa ba l tò a 100 pou 100, paske yon gason dwe konnen ke bay fi yo kòb, travay di, ba yo l. Ba yo l. E yo travay pou sa. Bay fi yo kòb. Ti dam sa w ap gade la, li touye mari l paske mari a pa t deside ba l kòb pou pitit yo. Se sa li di. E pou rezon sa m ap di yon moun, pandan m pral fè w tande l a de zòrèy ou, kòman sèn nan pase, nenpòt gason dwe konn sa. Tout gason dwe konnen l. Pa gen anyen sou latè ki ka fè kè yon fi kontan aprè lajan. Tout sa ou tande yon fi di w li ta renmen, sesi ka fè kè l kontan, respè, sesi sela, patati patata, tout sa yo vini aprè lajan. Si m manti, fè m konnen. Paske lajan repon a tou gason. Lajan repon a tou. E fi yo, si fi a pa genyen, li pi mal. Si fi a genyen, ou sove gason. Se redi bay kòb la. Tande demwazèl lan, w ap wè ke m pa ba l tò a 100 pou 100 paske se presyon l te vle bay jèn gason an, men jèn gason an parèt mal sou li, ou konnen fi, li konnen l fèb, li oblije degaje l, li touye jèn gason an paske jèn gason an pa t vle ba l kòb. Tande sa byen epi w a di m kisa w panse.